Gen anpil moun, sitou Ayisyen parèy mwen yo, ki kite pwojè pati okipe yon plas nan vi yo, nan kè yo. Donk, lè ke yo gen pwojè pati konsa, yo pa deside pou fè anyen ni aprann anyen. Paske, yo toujou panse se demen. Yo toujou panse yo p ap gen tan pou yo aprann anyen. Men mwen menm, jodi a m vin di w ke si ke ou gen plan pou deplase, pou kite peyi ou ye a pou al nan yon lòt peyi, se lè sa ou dwe plis fokis pou aprann yon pwofesyon. Paske, lè ke ou rive nan peyi blan, sa w pral fè? Ou pral travay. Ou pral travay sou kisa? Ou pral travay sou pwofesyon w. Si w sòti aprann depi nan peyi w. Donk, ou pa kab deplase, w ap kite peyi matènèl ou, ou pral nan yon lòt peyi, epi ou pa gen volonte pou aprann yon pwofesyon. Imajine w byen, ou pati, ou pati san pwofesyon. Donk, ki bon anplwa ou ka jwenn? Nan ki travay ou ka serye ou ka ye? Men, si ou aprann yon pwofesyon, ou kapab travay sou domèn ou ye a. E lè sa a, l ap plis fasilite w pou travay e pou reyalize yon pwojè. Mwen menm, antanke yon Ayisyen, mwen vle pou tout Ayisyen parèy mwen yo tande sa e mete an aplikasyon. Mentnan ou gen rèv oubyen ou gen volonte pou pati kite peyi a, ou dwe, si w pa t gen pwofesyon, aprann yon pwofesyon. Si w te gen deja, met sou li. Paske, chak pwofesyon ou aprann, yo konsidere w kòm yon baton nan lavi. Sitou, lavi a konn mete w nan pozisyon pou l ap poze w de kesyon ke ou menm ou difisil pou reponn. Men si ke ou te gentan gen youn ou de pwofesyon, donk chak pwofesyon sa yo kapab sèvi w kòm baton k ap pèmèt ou epanye w de moman difisil sa. Paske, yon egzanp biblik, lè Moyiz te devan lanmè wouj pou l te travèse, Dye te mande l kisa l te gen nan men l. Li te di yon baton. E se baton sa ke Dye te itilize pou defann lanmè a. Konsa tou, gen kèk moman difisil ki rive w nan vi a. Donk, se yon pwofesyon w te genyen k ap mete w deyò. Se yon pwofesyon w te genyen k ap ouvri yon fenèt pou ou kapab defann de goud. E konsa, ou kapab soulaje w nan lavi sa a. Mwen vle pou m di w, ou menm ki gen rèv pou kite peyi sa a, aprann yon pwofesyon. Si w te gen deja jan m di w la, aprann yon lòt met sou li. Paske pwofesyon pa konn twòp. Paske, si w gen plizyè pwofesyon, jodi a w pa jwenn nan sa, demen w ap jwenn nan lòt la. Men si w pa genyen ditou, li pi difisil pou ou. Donk, ou pa gen pwofesyon, ou kite peyi w pou al travay. Sou kisa? Donk, mwen espere ke nou tande pawòl sa, konsèy sa yo. Ou menm ki vle pati kite peyi w, ou dwe prepare w avan. Se rezon sa ki fè yo di, l'homme civilisé n'a pas de patrie. Mentnan ou sivilize, pa gen yon peyi ou rive ou p ap viv. Mentnan ou fòme, pa gen yon peyi ou rive ou p ap viv. Donk, tande konsèy sa yo, l ap bon pou nou. Se te zanmi pa nou, Placide Schneider, le motivateur du moment, et bon combat dans la vie.